Bonjour, bonjour tout mes lovies, kòman nou ye? Mwen swete ke nou an super fòm. Jodi a, mwen pral montre nou kòman mwen prepare yon krèm pou m mete sou gato m yo. Wi, yon krèm pou m mete sou gato, men mwen pa fè l sèlman avèk bè, m ap fè l avèk cream cheese, yon fwomaj ki rele cream cheese ke ou ka glase gato avè l. So, nan bòl sa, m deja gen yon kare cream cheese la epi yon grand kwiyè bè ke m pral mikse ansanm avèk yon tas sik domino. Sik domino, yon ti sik ki tèlman fen, an anglè yo rele sa confectioned sugar. So, se sa m pral ajoute ladan avèk yon ti pense de sèl epi yon ti kwiyè esans vani. So, an atandan, ann rete swiv. La, mwen kòmanse bat li pou l kapab fonn. Ou kapab wè m pa itilize kiyè bwa non, men ou ka itilize kiyè bwa tou si ou pa gon ton batèz elektrik. Ou ka itilize yon kiyè bwa pou fonn cream cheese lan oubyen bè avan ke w ajoute sik domino. Tande tout bwi l fè. M pa vle l fè tout bwi sa yo. Men l oblije fè bwi. So, kounye a m pral ajoute yon ti pense de sèl. M genyen pink salt. Here you go. You see? Maybe a little more. Vwala. Epi m pral kontinye mikse. Oh, sa renmen fè bwi. Ok, la m ap pran brek, m pral ajoute sik domino m peti a peti ladan li. E la, m ap kontinye toujou. M ap jis kontinye ajoute sik domino an. Mwen renmen fè sa avan m ba l, m fè l rapid. M ede sik la rantre. Oh, here you go. La, e vwala. Dènye ti ma m ajoute. Epi ou kontinye brase. Ou ka wè, li vrèman likid. Ok, la m pral ajoute yon ti kwiyè esans avèk yon gout ji de sitwon. Oh, m goute l, bagay sa tèlman gou. M pa ka tann pou m fè kek la. Lè l fin frèt pou m fè dekorasyon. Oh, look at this. Look at this. Kounye a la, m pral pran yon sachè plastik, men se yon sachè ki fèt pou sa espesyal. M pral kouvri bòl la. Si m pa vle plwaye l nan sachè a tou, m kapab pran yon tèt bòl la, m fème l byen fème, epi m mete l nan frijidè a pou l repoze, pou jiskaske lè m prè pou m dekore gato a. Oh, this is so good. This is too good. Wow. Antouka, mes amours, se konsa m prepare yon cheesecake frosting. Cheesecake frosting. Cheesecake frosting. Pou m al dekore gato mwen. Oh, it's so good. M pral fème, mete nan frijidè. Epi ti zanmi m yo, si nou abone avèk chanèl la, kòmante, pa rete pa di anyen. Paske lè w pa kòmante, YouTube panse se wobo ke w genyen. Se moun ki jis la, men yo pa sou anyen sou chanèl la. So fè yon ti kòmant, di yon bagay, men like, epi fè yon ti kòmantè pou YouTube ka wè ke nou aktiv sou paj lan, se pa de wobo nou ye, se moun vrèman ki ap entèraji avèk moun ki ap fè yon bagay ki pozitif. So, antouka, mes lovies, mèsi. Si w poko abone, abone epi fè lòt ti zanmi w pase vizite chanèl la tou. Ann rete swiv. A bientôt. Bye! Oh, ban m montre nou kòman m fin plastifye l avan. Ok, nan nenpòt store ou ale, ou kapab jwenn papye sa, li rele wrapping paper, pou kapab kouvri nenpòt sa ou vle kouvri avan ke ou mete l nan frijidè. So, mèsi, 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 mèsi. À bientôt, my lovies. Bye.